depase la, you know. Ah, ti bagay lejè sa m ka manje yo menm la. M tou ba l. Anpil. Oh, sa bon anpil. Kilè fik vini? Bon mwen ki ane ye? 2020 wi. Oh, nou premye manje. Sa ki la mesye? Sa ki la? Sa ki la mesye? Gad non bagay. Oh mon Dieu. Sa bon anpil wi. Non, m nan bay pi bèl makrèl. Nan makrèl kochon kouvè la, Santa Isabel la. Mesye sa ki la mesye? Non, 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 espesyal. Yeah, yeah, li bon anpil wi men. M achte anpil. N ap retounen talè. Mesye, mesye, sa n ap fè? Mesye, m grangou, mesye. Sa n ap fè konsa, mesye? E pa nèg yo pa vle pale. Mesye, sa n ap fè konsa, mesye? No, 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 no. Mesye, kisa, mesye? Ban m ti bagay non. Sa n ap fè konsa, mesye? Ban m ti bagay non, mesye. Ki van la, nèg? Ebyen, papa dem nou ye mesye, sa n ap fè m konsa mesye? Ala moun la, ou pa menm ase pou yon grenn nèg men n ap fè Mesye, ban m ti bagay mesye. Te nan lanpi frè. M pa tande sa, m pa tande sa. Bon men. M ap cheke la. Mesye, ban m ti bagay, ban m ti bagay non mesye. Ban m non mesye. Men sa k tonbe atè nou p ap kite. Kot granmoun nan menm? E mete dlo la li bon. Li bon. Mache mache lakay moun, m frape pòt a moun, chita rantre san w pa mande di w rantre, moun ap mande m ba w pwoblèm la. Non, non. Kite fisi. Men mesye, bon, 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 ti bagay mesye. Lè yon isi pou nan pa kay moun san frape. Fò m di w bagay, ki gou w gen? Di w pale m gou gen m ap ba w. Nou pa menm ba mwen nan mande m ki gou. Ah, ah, bon, m panse m te ba w. Ah, monchè. Bon ti bagay mesye. Non, yo pa ka di pou nou menm. Sa pou di ta pou manje aswè a menm. Mwen pa ka manje tout bagay yo menm. Epi mesye nou pa patnè vre mesye, m grangou mesye, m vin lakay nou m pa ka ban mwen mesye. Sa e nan bounda w. Frè m, yo toujou di manje sere. Sa k fè tou anndan la menm? M wè w pa moun chita. Mesye, ta men niche dwèt mwen tou mesye. Men niche dwèt ou non, mete konsa. Ah mesye, nou pa ban mwen anyen mesye. Sa la pa t gen bagay pou nou twa te manje non. Ti bagay nou de a la monchè avè m. Wa wè la, fòs manje la nou se rès la pou pita. Apeti apeti, pita la pi mal. Ay. Yo, sa bon anpil wi menn. Nan ti bagay la bay menn. Pita, pita, pita n ap tounen. Nèg patnè a te di ap jere, nèg devan tenis lan. Misye di ap jere. Ebyen n ap pran plizyè. N ap pran plizyè. Pita menn lè n achte pi fò n ap rele w menn. Mèdi menn. Ou konn nimewo telefòn a misye? Ou konn nimewo telefòn li? Men nimewo telefòn misye, men lè nou pa pale souvan. M pa konn ak misye non. Bon se patnè m nou te ye mesye. Nan kafou anba la menn. Kote nèg? Bon se patnè m nou te ye mesye. Ah monchè. Pou ti bon mwa. Monchè m grangou la mesye. Ah bon grangou nan bounda patizan. Ah wè la fè dlo. Wap vin kriye pou manje moun ye. E pa fòt mwen mesye, m grangou mesye. Yo pa ka soti la kò vin kriye pou manje m mesye. M grangou m te gen manje a men lè fin rantre anndan m wè w vin chita sou m oh. E pa patnè m non mesye, e pa patnè m vre. Pa gen pwoblèm mesye. Jou pa jou vyen. Pa regrèt ou menm patizan. Pa gen pwoblèm. Yo, m ap rele w tande men. Konbyen tan a pèdi? Byen pase la. Byen k ap koule. Li ka fè cho men. Li baz. Te m ta gon bon. Sa m ta bwè la papa. Nou pa swen la non brother, sa n ap fè men ak chalè sa fò ta gon ti byè byen pase men. Pi mal, pa swen, pi mal. Epi kontwòl, kontwòl, sa n ap fè men, sa n ap fè men. Fò fonksyone men, fò. Sa w panse? Kote nou menm fò desann te jezi kote nou tonbe bim. Gade chwa nou sa n ap fè. Ki direksyon n ap pran? Enben, ann pran. Chalè sa menm, byen pase m t ap pran dlo la. Ki moun sa? Sa w gen la menm? Ou sou de byè menm. M poko bwè byè. Chalè ap kale m anba, moute la, pa ka ban nou chit menm. Sa di bòlin la aba. Wi. Se gen bagay nan men li. Chak bòlin la, li pa ka fonksyone menm bagay. Wi. Yo men. Swaf la. E pa M pa konnen, misye pa t fòkè konsa non, men sa k ap pase misye la? E pa frè nou ye, ki pwoblèm ki genyen? M ap bwè byè. E nou menm, pandan gòj nou sèk la? Ah. Yo baz, m konn bwè wi menm. M konn bwè tou wi baz. Distrè m tou de fwa. Distrè, distrè w baz. Men, distrè nou. Kaka misye men. Ou fin bwè byè ou ban m po boutèy la menm. Distrè w, e sa nou tande mesye? Yo pa respekte moun non men. Kòman? E pa frè nou ye? Bwè byè mesye! Kot byè a? Bwè byè mesye! Oh, oh, bwè byè. Ah, m ta bwè byè wi, men se gen sizèm wi. Yeah, yeah, yo, yo, moun sa gen sizèm. Pa gen pwoblèm zanmi. E pa frè nou ye? E pa frè nou ye? Wi, byè wi, byè pral tonbe. Byè. Ki bò, ki bò, voye san nou, voye san nou. Wi, voye san nou mesye. Byè. B-R-I-E, byè. Wi, byè la, se, non, tande, tande, tande. Tande, se pa nou la, se nou. Pa nou la, voye san nou. Bwè byè mesye, bwè byè. Bwè byè. Bwè byè mesye. Ann byen pase mesye, ann byen pase mesye. Yo, yo, yo di, yo di. Wi, yo glase, manyen pou wè. Yo glase, manyen pou wè. Li glase. Chalè, chalè baz. Wi baz, chalè baz. Mize a misye a bon menm. Wi. Yo byen glase menm. Tout moun di sa wi. Sè m nan di sa tou wi. Vwazin dèyè a di sa tou wi. Yo byen glase. Glase. Chalè a cho pou tout moun. Men mwen baz. Se sou do l byen glase men. Yo, yo sou nou papa. Deja sou baz. Deja pou kont ou la, kiyès k ap genyen? Pase tande mesye. Ah, mesye, nou sonje sa n te fè mesye. Nou sonje. Sa n te fè. Sa n te fè men. Avan yè wi. Men sa n te ye la. Avan yè. Avan yè. Nou mete m chita n fè m kriye. Ban m di w bagay, ban m di w. Raple nou, raple nou, raple, raple, raple. Bib la di pa mal pou mal. Raple nou, zanmi. M pa konn sa. M pa konn sa k la Bib la mwen menm. M pa konnen l. M pa konnen l. Gad yon nèg fòkè men. Shit, man, misye bwè tout byè wi men. Gwo nèg. Twa byè baz. Shit, man. Byen pase. Wi. Wè wi. M konnen kite m pa byen avèl pou mwen, e sa ki pran e pou klere. Yo, sa pou fè lakay ou ankò. Se sa.